Anvan nou tande koze sa a, pa bliye abòne sou chanèl la, si ou menm ki deja abòne sou la mèsi anpil, an nou tande koze. Ou pran bagay yo twò pèsonèl, Vag Lavi. Dwa fè yon blòg sou ou. M gen dwa fè yon blòg sou ou si m wè jan w ap vire de non nan. M gen dwa griyen dan m, Vag Lavi. Sa pa vle di m gen yon pwoblèm pèsonèl avè w. Pwoblèm ou gen, men pwoblèm ou gen, ou ti aske fò moun toujou ap felisite w menm lè w kanpe an poz. Non. Non. Nou pap felisite w toutotan n pa wè w vin a yon bagay la ki ka konvenk nou. Ay yo pa gen bif ladann. Se yon atis ou ye. Se nòmal fò moun trip sou ou menm jan yo trip sou tout moun. Pase ou menm w abitye trip sou moun. Sa sa fè yo pa ka trip sou ou a? Ou pran bagay yo twò pèsonèl, Vag Lavi. Se nòmal ou sipoze ap fè kaka la a yo ri w. Dayè e pa mwen ki te koupe l, se yon blogè ki koupe l li voye l ban mwen epi m poste l. Se pa anyen l ye. Yo gen dwa ri w. Sa pa vle di yon moun kont ou oubyen moun pa vle wè w non. Pou gen ta plenyen bagay. Dayè pou metafò ou 10 sou 10. Pou langaj ou 10 sou 10. Pou jeu de mots ou 10 sou 10. Ou se yon animatè de nom et de renom. Yo rekonèt sa. Sa pa gen anyen mal a sa non. Yo sèlman di w ke nan nivo Tony Mix ap pase la, Tony Mix ap pase li menm a lans wòkèt. Sa vle di li menm li dan lèzè, ou menm ou still atè a toujou but just pwogrese. Lè yo di w sa, yo pa di w li tou pou w fache non, pou w pran l pèsonèl non, paske se atis ou ye. Sa ka rive ou t ap mennen epi ou p ap mennen oubyen sa ka rive w ap mennen epi nèg ou kòmsi ou pa vle wè a li jwenn plis vibe pase w. Rèd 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 mèt la. Tony Mix rete premye DJ peyi a. E pou n fè yon lon rale. Si jodi a lè w ka kite Ayiti w vin lè w vwayaje, ou ta sipoze di Tony Mix mèsi wi. Ann pa bay tèt nou manti, Vag Lavi, ou pase tout lavi w ou menm a NG Mix n ap choute tou Tony Mix. Se nan bouch ou m te tande, kounye a m tande w di m ap di betiz. Bon, betiz se domèn de definisyon nou tout wi. Manman m a papa m se pa lapriyè non, yo t ap lapriyè nan chanm nan ki koz ke l bay malpwòpte sa. Se bon bakchat, bon dwèt, bon klasin patapa, bon lage l devan lage l dèyè ki koz li kreye salopri sa k la wi. Sa vle di la, betiz se domèn de definisyon mwen menm avè w, m panse w te fè reto oubyen filo, ou ka konn sa k on domèn de definisyon. Betiz se domèn de definisyon ki defini lavi mwen menm avè w. Ou di m ap di betiz an anglè, m ap di, at least mwen ka di betiz nan an anglè. Bon, nèg ki gen 20 tan la, menm an anglè a pa ka di betiz la. M pa di l pou m blaze w non, men mwen sèlman di w, Vag Lavi, si w panse ke w ap vin la pou vin aprann DJ, pou w ka kanpe devan Tony Mix, it's gonna be a no no, nou p ap pran l nan men w. Paske nou rekonèt ou kòm animatè, kòm chantè. Ou wè m pa fè menm jan a Morvan Coleman, m vin di w chantè vèy. But I don't wanna do that because m pa ka. So se sa Vag Lavi. Moun gen dwa ri sou ou si yo wè w ap fè de bagay funny. Se sa m ap eseye di w, pa kite jalouzi w monte w de Tony Mix pou yon fason ou menm pou pa vini la, pou pa vin ap afiche des attitudes ki pa sanble w. Pou fè moun ap griyen dan sou ou. Èske li fasil pou nou griyen dan sou ou lè nou wè w sou TikTok la? Ou konprann? Lè nou wè w sou TikTok la, nou wè w ap tibitibitibi, mizik yo melanje nan men w, w ap, e pa bon, dayè e pa mwen menm, e pa menm mwen menm ki te fè, se blogè yo ki fè l, yo voye l ban mwen. Epi m di, wou, gade nan kisa Tony Mix lage jenòm nan, hein? M konprann, se yon nèg ou te konn ap atake, ap pede, ap pede di de bagay sou li, fawouche l vrèman, pou w te ka jwenn vizibilite. Bon, kounye a, men w pati, ou nan menm state a nèg la, fè yon rilaks. Lè m di w fè yon rilaks sa, e pou ou, e pou ou m ye wi. Ou konn sa fè m di w fè yon rilaks? Paske la a gen kèk bagay ou gen dwa di de Tony Mix. Tony Mix pa santi l alèz. Li fout yon lòsout nan mouda w wi. E pa Ayiti w ye la. Lè w Ayiti ou ka di nenpòt sa w vle de ou a bouch ou, nenpòt bagay de moun. Men la pa gen kaka konsa. Gen nèg k ap chita la nan kot la la, k ap met grenn nan mouda l pou y al mande w èske sa w gen avè l la, èske se pèsonèl oubyen se yon joke w ap fè paske ou konnen. But you don't really need that paske I'm not sure your paper is okay. Ou pa bezwen jan de bagay sa. Se just yon konsèy, konsèy pa lòd, lòd patnè m. M pa pral vin ba w, ou se yon atis m byen tolere. Ou se yon atis m byen tolere patnè m. E sèl bagay, ou pa ka pran presyon, ou pa ka pè fawouch. Paske ou se yon fawouchè, ou pa ka pè fawouch. Mwen menm tou lè m vin sou Facebook la la, gen de live mwen konn fè la, and then lè m fin fè live la, e gade m gade m wè blogè yo pran m yo mete m nan ekran wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Èske m pral di yo non? Non, paske Facebook la se yon sektè parazit li ye. Men pa pou konprann ke m gon pwoblèm avè w, menm lè w di m konn di betiz. Of course yes, m afime, m konfime ke m konn di betiz e m konnen tèt mwen m se pwodui betiz. Oh oh. Kòmsi ou menm e pa pwodui betiz ou ye tou? Manman w a papa w e pa lapriyè non li t ap lapriyè anndan k fè yo te fè w. Men se bon lang k ap pran souse lang, souse pwent tete, Dwèt leve pye, tchoup baskèt nan mouda kretyen, epi ou fèt. Kounye a lè yon moun di, oh pè Jeno, lè w di m pè Jeno konn ap di betiz, se good morning wi m tande w di m la. Ki moun ki pa di betiz? Alò just because ou pa di l la ou pa fè l? Sa di nou pa nan kraze moun? Hein? Ki nèg la k pa nan kraze moun? Menm lè w pa di betiz w ap fè l. Ki nèg la an kalite de vakabon, lè w rete w jwenn yon epav parèy ou la, ki p ap fè anyen lè w pran sa nan kòlèt la, w pase ti kilòt la yon bò la, w detripe sa pou fanmi l, ou pa fè li? Non, ou pral di, ou panse m pral fache sou pretèks, a, wi, ou di l ap di betiz, oubyen ou di l ap fè betiz, sa pa pral deranje m. Men fò wè paj mwen, m pa janm gen anpil moun k ap gade m pase sa w pa eseye konprann, depi yon moun vin di m yon bagay ki pèsonèl m just block ou. M fè w al fè yon fo paj pou gad admira pou w admire admiratè w. Pase mwen menm se mwen k fè kontni. M pa pral vin la m vin dis m vin dat non vag lavi bagay yo pa gen bif ladann se yon atis ou ye se nòmal fò moun trip sou ou menm jan yo trip sou tout moun pase ou menm w abitye trip sou moun sa sa fè yo pa ka trip sou ou a.